Mèt la papa jodi a, m vin nan pye w la. M konnen pa gen anyen depi m vin mande w pa ka fè. M vin la pou Ann k ap pran pòz levanjil. M pa di pa gen levanjil non, pa devan w, pa gen levanjil. Ni manman, ni Ann k ap di levanjil. Mande pou sa k sou Ann nan vin pi piti ke jan l ye a, ki fò sou li a, pou l vin pi ba. Jan m bezwen Ann nan pou m jwenn li, nan sans m bezwen li. Wi, m bezwen sa. Men mouchwa sa. Mouchwa sa a ki reprezante fòs fènwa, paske m wè l manke fòs ki fè m vin nan pye w jodi a la. M mande w pou met fòs sou mouchwa pi rèd pou m ka kwaze avè Ann. Paske mwen m pase sou Ann deja, Ann pran ti pòz li bèbè, e pa anyen ki pi serye. Men m mande jodi a menm, nan midi sa a menm, m mande pou mete sou mouchwa a pou m kwaze avè Ann. Li vin menm, li kòmanse kwè nan mwen menm. M mande pou l fè plis kwè nan mwen menm sa m bezwen nan. Ah bon? Pitit mwen an. Se ou menm ki malfektè k ap touye moun nan zòn nan? Non, pitit mwen k malad wi, mezanmi chèf la. Woy, woy. Pitit mwen k malad wi. Sa w fè la? Pitit mwen k malad wi. M vin pale avè bitasyon m wi pou pitit la. M pa nan anyen. Se pa anyen de mal m ap fè non. Tanpri. Pitit mwen k malad wi, pitit m gen sèl la. Ok. Silans! Wi. Sa w vin fè la? On pitit mwen m gen k malad. Kiyès On sèl pitit la m genyen wi. On pitit fi m genyen, on sèl la m genyen. Li malad m vin mande fòs pou mwen nan bitasyon manman m pou pitit la ka delivre. Kòmandan, m pa nan anyen non kòmandan. Ta swete sa, paske m pran nouvèl gen anpil malfektè k ap manje pitit moun nan zòn. Se pa mwen menm non, m pa konn anyen non, m pa konn anyen. Tanpri, mezanmi. Mwen met kontwòl sou ou. Wi, ou mèt met kontwòl sou mwen, m pa konn anyen menm. Pwochèn fwa m ta. Pwochèn fwa. Wi. M ta gen bon prèv. Ok, wi. Ke w se nonm lougawou k ap manje pitit moun nan zòn nan, m ap fè tèt ou. Non, non, non. Se yo menm, se yo menm k ap fè, m pa fè anyen ki mal. M pa fè, m inosan, m pa. Byen ok. Ok. M pale w. Wi. Shit man, manzè sanble a bon lougawou a wi man. Ey, Winter, poze, poze, poze. Non, bòs la. Poze. Tande, tande. Si demwazèl la ap kriye konsa, l ap konn yon enfòmasyon pou l ba nou enfòmasyon pou n konn kiyès ki fè aksyon an. Depi m konn kiyès ki fè aksyon an, l ap nik ban m misyon an epi m fè egzekisyon an. Pale, pale, pale. Non, fò l pale, fò l di kiyès ki fè aksyon an. Ey, sòlda, sòlda. Demwazèl, e ou konn kiyès ki tiye zanmi w lan? Non, m pa konnen non. Enben, pale, pale. Cheri. Ey, fils Maka! Wè, talè, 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 talè. Dayè ou konnen m pa zanmi w deja. M pa vin fè yon pe pa, m ta, ou konnen, non pe la, pe la, ou konnen m pa zanmi w deja. Talè mesye. Konsa nou asasen, nou vòlè mesye. Konsa nou bandi, nou gang mesye. Non talè, talè, m ap pale avè w, non. M ap pale avè w, m ap pale avè w. Gen yon aksyon ki poze anba la. Yo fè m konnen gen yon bandi ki ale ki tire yon jèn fi. E m non, e m konnen sa pa pase nan baz mwen, sa pa pase nan baz mwen an. E mesye, pa gen de baz mesye, e nan baz, nan baz ou a pou l ye. Non, pa fè m sa, pa fè m sa, nan baz ou a pou l ye. Talè, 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 wè, wè Makaya, m ap pale avè w. Ou konnen kòmandan Bled pa janm nan tete avèk moun, m ap pale avè w. Wè bòs, wè aksyon sa poze a. Wouch! Kanmenm nan. Wi. Ban m esplike w sa k te pase m lotrejou. Men, otrefwa, m pran Didi. M al nan anba gwo pye mango ki. Kisa w t ap fè avè l? Ki bò raje. Sa w te al fè avè l lòt bò a? Pa di m se bat ou te al bat li non. E pa bat. Pitit gason m nan m renmen l anpil, m al esplike l kisa k gen nan raje. Men kòmè, lè m rive, pou m esplike Didi, Didi kòmanse ap varye bagay yo nan men m. M manke mouri. Kòman w manke mouri a? On jenn gason, on jenn fanm, chay. Chay la, chay. Isit, isit. Sa, ou pa goumen avè yo de gran gwosè gason tankou w? Yo gen zam. Woy! Li rale zam sou mwen. Men dispoze. Mezanmi! Li fè tout afè m sou mwen. Nèt. Woy! Kisa w di m la de gran? E sa k fè, m pa vle pou Didi wè nan bèl fanm, bèl anfòm sa yo k ap kenbe zam. Ebyen Degan, e pa tout medam yo deyò a non ki kenbe zam nan. Ou ka wè sa la se yon fanmi pa gen ras ki kenbe zam nan. Gen bèl ti met jèn fi deyò a la Degan. Ou pa ta ka pran pou yo. Oh! Kisa w gen la? Parèy ou yo ye. Ok Degan, ann pale sa w genyen ou kouri vin kouche la. Maten an soti byen egal, sa w genyen pale m sa. Bagay ou di m nan la se bagay depi lòtrejou di. Lòtrejou se te yon lòt. Jodi a pi mal atò. Jodi a tou wi. Pi mal atò. Menm moun sa yo, m te kwaze, ki te mande m pou m ba yo bèf, pou m ba yo kabrit, pandan m al chanje bèt, m gen yon bèf ki yon ti jan pis bagay, pis anfòm. M rive m wè nèg la prèt avèk gwo bagay li vin sou mwen. M oblije di l pou l pran bèf mwen. Sa pou m te fè? Sa w t ap fè ou menm nan ka sa? Kisa w t ap fè? Gwo bagay. Ki gwo gwo vach? Vach bèf konpè ti nan zwit la. Jan konpè sa mal ka di l? Ki jan w t ap fè? Èske nou di pou l pran l? Kote w t ap jwenn li pou remèt? Enben lavi miyò pase byen. Lavi dèyè pa ko manyen. Gen koze. Wè bòs, wè aksyon sa t poze a? Wè, si m ta vin konnen se nan baz ou a sa fèt, m ap rive lakay ou zanmi. M pa bezwen konnen sa m jwenn nan. Kit m pa konnen si manman w la toujou. M pa bezwen konn sa. Wè frè, kenpòt moun m ta jwenn, Wadèvè sa l ta ye a. M ap fizye tout, m pa bezwen konn wè ni ou menm, ni sè w la tou, paske m wè sè w la, wè ni li menm tou. Kenpòt sa m ta kwaze sou chimen m baz. M ap efase tout baz. Wè si se nan baz ou a sa fèt, wè ti sè w la yo rele May la, wè m ap fè yo vyole l, e mwen menm lè m fini m ap fizye l. Epi m pa t ap gen plis avè w baz. Sak pase bòs mwen? E nèg yo? Fason wè misye ap pale a apa. Se kòmsi fason misye ap pale a, aksyon pa poze nan baz la. Genlè misye ap pale se kòmsi pa gen yonn nan nèg li yo ki fè aksyon sa. Men kisa nap fè bòs la? Kisa nap fè? Talè, banm pale a jèn fi a. Kote mwen a cheri? Li nan vant. Ok. Ou wè sa wap fè? Wap chache anketè. Ou mete sou dosye a. Ou konnen mwen menm, mwen pap ka ale. Men map baw kòb pou regle tout bagay. Ki ba anketè sa bòs sa? Anketè? Bon, nèg sa yo la, ou pou wè se sou do nou yo lage chay la ankò wi. Ebyen Degan, sa w fè? Kijan w fè rive la? Ou di yo rale zam sou kijan w fè rive la Degan? Bon, kòmè rive la m nan la pa senp. E sa fè m di Bondye mèsi anpil. M toujou priye sa. Paske se ladann pou nou met konfyans nou. Malgre vye malfèktè ap atake nou, ap tann bagay nan kòd mwen, ap woule nan diri m, manje jaden m, jiskaprezan m toujou anba yo la. E m ap gouye anba yo jiskaprezan. Dega, ou pa fè moun yo anyen pou y ap rale zam sou ou. Ou kwè se yon bagay yo tande de nou? Kòmè ban m di w. Ou konnen nou pa gen yon sèl pitit. E sa k fè nou oblije fè pitit? Genlè sa. Pa di m se bagay sa moun yo konnen ki fè yo rale zam sou ou a non Dega. Si yo konnen nou menm ki pale l nan lari. Sa vle di ou pran m pou bouch ki cho. M pa di sa. Pou moun k ap mache trennen bouch yo, trennen djòl yo devan pòt a mwen. Ou kwè se pa, m pa kwè se sa, Dega. Ann kite bagay sa. M pa kwè se sa. Kòmè m pa nan tripotay. M konn sa wi. Depi yon moun di m yon bagay mwen m fè sekrè pou li. Tanke ou m ta pa ka fè moun ta pito al parèt anba gwo pye mango a m di sa. Pou m fè l, pou m fè bwa a konfyans paske bwa a li p ap pale a. An palan de sa, kòmè Za esplike m yon bagay. Kòmè Za? Kòmè Za. Makomè, sa k byen avèk komè li? Ah, ok. Komè sa di m, se konpè Bèk ki te vòlè tout diri nou an, ki te rale, ki te woule nan jaden an. Anmwey. Ki rale diri nou an. Non, repete sa, konpè Bèk, wi. Konpè Bèk, konpè Bèk pa nou an menm. Woy, m pa ka, enben, si konpè Bèk fè bagay sa, l te ka touye nou la tou? La konpè Bèk manje, la l fè tout afè l. Menm konpè Bèk sa a, se menm li menm ki ap ede m plante, rache, koupe tout bagay nèt. Woy, ou kwè se vre deja? Bon, mesye, bon, m pral ba w sezi. Koze toujou? Oh, oh, m pral ba w koze toujou. Konmè Lilin di m. Ok, ok, pa gen pwoblèm non. Èske ou pa t konnen tou se pa se kòmè Za k ap manje diri kòmè? Oh! Hey! Ou pa t konn sa tou? Jan m te fè kout bagay sa degan. Han? Pou jan kòmè Lilin, kòmè Lilin ipokrit, pou jan l byen avè w, l pa janm. M pa janm ko kwaze ak kòmè Lilin. E sa fè m, e sa fè m pa vle pou nou soti nan ri. An tout bagay sa yo t gen deyò a la. Baby kote w ye toujou? Oh dat m voye adrès la pou w la m di w m ap tann ou nan feu wouj Barbecue ou pa janm rive sou mwen. Fè rapid, fè rapid, m ap tann ou. Men dakò, ou konnen m pa ka fè twòp tan la, m ap tann ou. Dakò cheri. Waw! Gad yon bèl ti manman k ap vin lòt bò a. Manzè ap ka jere. Bèl ti manmi. Alo silteplè. Alo. Ya. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm wi, ou menm? Koman w ap pase la? Ou vrèman enterese m. E vre? Ya. Ou vrèman nan sans mwen. Wi, mèsi. Ban m di w, an palan de sa nan zòn nan rete. Men poukisa kesyon sa? Cheri, silteplè, janti avè m bebe. Ou pa menm rekonèt mwen menm ou gentan ap mande ki bò m sòti. Pase, m pa kwè si sa t ap deranje w cheri. L ap deranje. Kòman sa? L ap deranje m, ou pa bezwen konn ki bò m sòti. Sèlman ou wè m, èske ou rekonèt mwen? Ou pa rekonèt mwen. Non cheri, m pa rekonèt ou, men se Ayisyen ak Ayisyen. Ayisyen ak Ayisyen? Hum, ok Ayisyen. Baby, dat m ap tann ou la. Solèy la tèlman cho. Ou bezwen di. Tèt chaje. Se la m t ap tann ou la wi. Se la. Wi. M pral fè cheve a. Sipriz la sa? Wi. Banm salye bòs la. Dakò. Bòs la. Se la. Men chita non, pou travay. Menm stil la wi. Sa w ap di konsa, bòs la? Ou pa ban m plas anketè a? Non, sòlda. Menm ke se sa ou wè ki kenbe nan men m la, m konnen gen Leta. Ok? Bay Leta sa, bòs la, fò poze. Leta pa janm zanmi bandi vre non. Yo, Wentè. Ki demede demwazèl la tande. M dore, sèl sa m konnen, si w te ban m kòb la, m te ka bay yon fanmi m fè ba anketè a, mwen m konnen m gen fanmi m ki ka fè sa. Ban m kòb la non m bay, m bay fè. Pa bezwen pè, bòs ou ap jere tout bagay. M ap fè bòs ou konfyans, ok? Alèz. Alè, cheri. E mete nimewo telefòn ou la. Pou n ka pale tande. Ok. E ou rele Mariana? Wi. E kot lòt demwazèl ou te avè w la? Li tèlman ap kriye, li pa ka vini, paske li enkonsolab. Men ok Mariana. Tout sa m te di w fè yo, fè yo. E mwen menm, m ap nan baz la la pou m jere tout bagay. M ap chache konnen kenpòt, kenpòt sa ta tonbe tou. M pa bezwen konnen kit nan baz mwen an, kit nan lòt baz la, kòm m deja gen nimewo w, m ap fè w konnen. Ok? Dakò, mèsi wi. Pa bezwen ba tèt pwoblèm, dakò cheri. Ou pa pase nan zen cheri. Ou wè m gen tan pou bagay sa yo? Ou wè m gen tan pou m pase moun nan betiz? M te vle jis konn yon ti enfòmasyon de ou. M te vle konn kiyès ou ye cheri. Ou ta bezwen konn kiyès m ye? Wi. Si w ta bezwen konn kiyès m ye, w ap chache avèk mèt mwen. W ap jwenn plis enfòmasyon de mwen, e sa l ap di w kiyès m ye. Serye cheri? Yo pa di w m t al nan baz ou a? M jwenn nouvèl la wi. Wi, ou jwenn nouvèl la, kisa w fè? Ou ta vle konn kisa m fè? Wi, yo di se e ou menm menm ki rale ki rale zam sou makrèl mwen an, sou zanmi m nan. Ou serye? Wi. Bon, lè m vini an bòs la ap esplike m bagay sa men li vrèman fè m tris. Bòs la ap esplike m bagay sa m pa ka, se yon bagay m pa ka konprann. E pa mwen. Yo di m se yon nèg ki fè l. E m panse tou, jou m konn nèg sa m ap fizye l. An, se pa ou menm? E pa mwen. Se souf la m te vin pran w menm wi. Pou m te konnen si se ou menm menm ki te fè travay sa. Ou panse yon flannè tankou m te ka fè bagay sa? Pa gen anyen k ka di m sa. Bon, e nèg k ap fè bagay sa yo m ap chache pou m fizye. E vre? Wi. Ka zanmi m. Mesye, ou menm, k ap chache moun sa ou tire. Wi. Hey, wè, si w ta fè yon bagay konsa, m deja ba w yon plimen nan men. Hey! Ki bagay misye ap di la? Kòman? An lekòl la tande papa. Ki bagay misye? Yon bèl fanm tankou m, bèl gouyad tankou m, bèl asiz tankou m. Èske m ka misye? Yon bèl dam tankou m. Ey, kanpe, kanpe, ey, kanpe w. Ann pale, ann pale. Fò m fè sa wi. M ap fè sa, m ap jere sa. M ap di w bagay la wi. Cheri, m di w m pa nan bagay sa. Ki bagay li ye? M pa nan bagay sa, oke? Se li m vle ba ou. Ok. Ranje kò la, ou fin pale deplase tou. M ap jere sa deplase. Ale, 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 ale men. Kòm nou dizon wi. M ap fann tèt ou wi. Ok baby. Gad lè misye men. Ok, ou konn sa m ap fè pou ou. Bon, Degan. Kòmè. Lè w leve devan jou pati yo la. Piga e koze moun al siveye deyò a non. Kòmè, lè m leve devan jou yo, lè m pati yo, se afè jaden m, se vye wou m pran, se vye manchèt mwen m pran. Pa di m sa Degan. Ou nan jaden, ki moun w ap jwenn ki pou vin rakonte w koze sa yo Degan menm? Bon, ban m di w yon lòt bagay. Lotrejou la, pandan m, pandan m, pandan m nan, pandan m, pandan m ap, pandan m rele yon veterinè vin sou bourik la, ay, li di m yon ti bagay k ap bay pwoblèm nan gòj. Sa k genyen? Li pa bay bourik la? Li pa fè anyen? Li fè! Ou pa konnen yo tire yon bèl ti demwazèl. Woy! Kisa w di m la? E sa ou pa t ka konnen. Gon bèl ti demwazèl ki tonbe. 20, timoun ki nan 20, 18, prèske nan 20 an. Ki bò w te ye Degan? Pandan m nan lari, pandan m fini avèk bourik la, epi m fin chanje li, m tou ale nan pas la, m tou al chèche. Al lage dlo a. Mezanmi, bèl ti demwazèl ou di m wi? Bèl ti demwazèl. An! Bèl, bèl, bèl ti bagay. Se sa m ta vle pou pitit gason m nan podyab li mouri. Wi, an menm fanm. Depi yo jwenn fanm yo tiye l tou? Fanm pa epanye, e sa fè m di w konsa, pa kite pitit gason m nan pran lari a. Ooh, sa tris. Bondye fè degan, m pa t konn soti, m p ap janm soti degan. Kòmè, ret lakay. Mwen menm, menm si y ap plede rale zam sou mwen, m ap woule anba yo kanmenm. Men se Didi pa t dwe, genlè ban m rele Didi. Didi! Wouyy! M pa ka kite Didi deyò a toujou. Degan? Didi wi! Wouyy! Rele Didi, rele Didi pi fò. Wouyy! Ann ede m rele Didi non kòmè. Didi! Didi! Didi woy! Didi! Mezanmi! Wouyy! Nèg ou tye m. Wouyy! On ti te chèche pou m ta bay. Wouyy! Mezanmi! Degan! Kòmè m nan. Piga yo pinape Didi deyò a non. Sa w ap di la kòmè? Ki yan pinape a? Kenape, y ap kenape l, y ap pinapin li. Hein! Mwen penape m konnen. Kinape. Mezanmi, enben ann al chache Didi non. Didi! Men pantouf ou, men pantouf ou. Men pantouf ou, mande mwen degan. Mezanmi, sa m ap di tou m ti bal ann ale degan.